Ajan BSAP nan Wanament mete anba kòd yon bèbè. Yo kenbe bèbè a nan vòlò bò 2 zè nan maten. Jan n ap gad sou ekran an, zòrèy bèbè a koupe, nou pa konn kiyès oubyen kijan zòrèy li fè koupe konsa. Gen direktè mache a ak kòdonatè asosyasyon machann yo ki fè libere l. Bèbè a pa pale men sanble l tande jounalis yo poze l kesyon, li reponn byen ke nou p ap kapab konprann deklarasyon bèbè a. Men nou pral gen plis detay sou sa k pase a ansanm avèk mèt sa a, e li menm ki pral eksplike nou ebyen kisa ki genyen egzakteman. Si w renmen travay la, abòne avèk platfòm nan, konsa w ap pèmèt ke nou grandi pi plis nan kominote a. Li enpòtan pou kite yon kòmantè, pataje epi like videyo a. Pale avè l, nou poze kèk kesyon, menm si li p ap ka bay tout, li p ap ka pale, men l ap pale. Konsa. Make espas. Kite l nan men konsa, se la pou. Bèbè. Kòman w ye? Kòman w ye? Hein? Hein? M pa vle pran zòrèy malad la. Kisa w gen? Sa w ap fè la? Yo kouri? Ou pa vòlè? Yo di yo konn arete w deja? Yo di yo konn wè w nan bagay sa yo. E lè sa a, sa w t ap fè deyò 2 zè di maten? A 2 zè di maten, kisa w t ap fè deyò jis pou ajan sekirite yo te wè w pou y apreyande w? E y apreyande w avèk sa yo rele kò di deli. Sa vle di sa yo e pou ou yo te ye? Pou kiyès sa yo te ye? Ah monchè. Bon yo pa tap ka arete w si yo te jwenn ou yo jwenn sa yo, yo di se ou menm ki pran yo pou al vann. 2 zè 12. Sa di depi a 2 zè misye la? A 2 zè di maten w la e jis kote la ou te menm ou wè kounya la yo pral voye w ale nan lajistis nan komisarya. Sa vle di mèt ou pa. Bèbè di menm non, ou pat manyen bay menm? E kounye a la, e mèt la, kisa ou konte fè pou li finalman? Bon, e kòm misye arete depi a 2 zè di maten yè swa, bon, misye te genlè te pran afè moun yo, yo te jwenn li. Se pou sa mache a li menm li sekirize. Yon moun ki te gen nan tèt li avan 2024, li te konn ap fè deriv nan mache a, men depi 31 jiyè 2024, mache a te dote dè ajan de sekirite e m kwè ajan sekirite sa yo, menm travay y ap fè a yo menm yo pa konnen l non, men se machann yo ki pou k ap temwaye pozitivman de yo menm. E se sa k fè pou ajan BSAP yo ki nan mache a, nou trè sansib, nou trè sousye de yo. Wè, mwen menm an swa pito yon moun ta touche m ou pa touche yo. E touche m, se touche tout machann yo. Touche yon ajan BSAP, manyen yon ajan BSAP, se manyen tout machann k anndan mache yo. Paske avan yo te la, tout lajounen se kouri monte, kouri desann, e pa gen mache jodi a, demen p ap gen mache, kout boutèy, kout wòch, men gras randi a Dye, depi aparisyon nan mache a, sa pa ko repete. E malgre yo sibi dè zatak pou yo ta kouri kite, men yo di non. Yo di non, yo kanpe, yo reziste e m kwè viktwa a se pou yo l ye. Nan ka misye a, e misye nou konsidere l kòm yon andikape, yon nèg ki pa ka pale, yon bèbè, bon petèt li ka tande tou. E nou menm nou la pou n chase tout sa ki pa bon yo. Paske se pi gwo pwoblèm ki genyen an Ayiti. Se yon pwoblèm ensekirite. Se yon pwoblèm de ou pa ka kite yon bagay yon kote yon lòt lè, yon lòt ekip pase yo pran l. Donk lè yo arete misye yè swa a 2 zè di maten, e kisa pou yon moun ta ap fè deyò a 2 zè di maten? Kòm etan done nou nan peryòd fèt patwonal, Oke, sa ka rive moun nan sot enjoy li nan fèt, li ta prale lakay li. Men si w prale lakay ou, ou dwe ale lakay ou dirèk. M pa rete kwè se vle yo pa ta vle wè w pou y al pran recho, pou y al pran fè sa yo, pou yo mete di se ou k pran yo. Se paske yo jwenn yo nan men w. Nan sans sa a, nou menm, mwen menm mwen se kowòdonatè asosyasyon dè komèsan. E nou travay an pafèt kolaborasyon avèk lamèri. Donk, kòm nou wè misye la depi 2 zè yè swa di maten, pa gen yon moun ki pote sipò ba li, pa gen yon moun ki vin wè l, pa gen yon moun ki mande pou li, ebyen nou menm, sa ki esansyèl, kòm etandone moun ki pèdi yo, yo te vini la a ment fwa, yo te di ke y ap rekipere afè yo, epi aprè, kite misye. Mwen menm, jij Beaumanoir te la tou nan mache a, l te vin achte, mwen te wè li, mwen te fè l wè misye kote l ye nan biwo BSAP la, e m te fè l gade tou kòde li yo. Yo di misye pran yo, yo la vre, ebyen l te konstate l te wè yo. Bon, kòm etandone nou wè misye pa gen sipò, nou wè se yon bèbè, nou konsidere l kòm yon andikape, nou menm nou pran responsablite pou ke moun yo rekipere afè yo epi pou nou voye misye ale. E pwochèn fwa yo ta jwenn misye nan sitiyasyon sa, m ba w garanti y a pral jije misye, ba l santans li, voye l ale kote l dwe ale a. Sa vle di la, ou menm antanke kòdonatè, ou bay misye yon chans? Wi, mwen de konsè avèk direktè mache yo, paske direktè mache a, m pa t ap janm antre mwen menm sèl pou m te di n ap voye misye ale de konsè avèk moun yo ki pèdan e direktè e konsèy direktè k ap dirije mache a, nou te chita ansanm, nou te fè de deba sou sa, nou te jije bon pou ke nou voye misye ale kòm yon andikape. Ok. E alò, ou se ou menm ba yo pèdi a? Fon ti kanpe bò isit non. E mesye sa a, se yonn nan moun yo vòlè afè l yo. Bagay sa yo se pou yo ye, frè? E ki kòman, esplike nou sa k pase. Depi w ap kase lontan, m pa menm konn kòman de twa fè kase la. Chak nou vin jwenn kat la nan ba yo, men gen anba pòt la m te pase pran yo. M se ki pase pran yo? Machin nan lòt pèdi tout bwa, m gen menm ba yo Philippe tou, nèg yo pran dèyè m, m pran yo. Ay men maten yo bay yo, fè sa yo bay yo, sa yo bay sa yo. Nou fè nou konnen ki ti malad se pa pou mwen. M rive de pwa pou m bay yo, menm mwen kanpe bay yo anba pòt la, m di yo pa t gen nan lave yo. Ok. Pa menm vin wè sa, li pa renmen menm si kòmsi moun pa renmen misye wè sa yo. Menm si pa kòmsi gon moun ki ka ede l. Si w voye l nan prizon kòmsi abi yo fè l, ou konprann. Si w voye misye nan prizon se abi yo fè l. Bon menm manje nou pot bay misye la bay sa yo. Ah malgre misye fin vòlè ou pot manje pou li? Nou pot manje pou li. Trè byen. Ah. Men nou pa vle kòmsi pran misye pou n al pèdi l nan prizon paske pa ka bay. Alò nou chwazi lage misye. Trè byen. Eske lè w vini dabitid ou jwenn depo a kraze, eske w pa jwenn kadna a brize men se anba pòt la misye pase? Ou toujou jwenn depo a fèmen? Ok. Ok, mèt la raple moun yo de non epi kiyès ou ye. Mwen se mèt Saint-Silma Fisner, donk se kowòdonatè Asosyasyon dè machann, sa vle di nou la depi vyèy dat, depi avèk la rekonstriksyon mache kominal de Wanament, nou la de konsè avèk direktè lameri, ikonpri lè machann. Ok, mèsi. S on plèzi e se mwen k pou ta remèsye ou paske ou kouvri yon gwo evenman pou nou. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Se travay nou n ap fè. Alò, men yo di pou Bèbè pote yo, wi. Bèbè, pran yo pou pote ale anwo a. Bèbè, bèbè, bèbè. Mèsi. An, yo poko, pako, pako. Tann yo retire sa. Pa gen pwoblèm. Talè, talè, tande bèbè ap pale. Men bèbè, wè. Men bèbè pale. Bèbè. Talè. Bèbè, bèbè ap rele yon moun la. Apa w pale. Wi. Enben, men poukisa w pa pale avèk nou? Pale, pale, wi, Yo pa pale klè, bèbè. Bèbè, yo di w se vòlè, wi. Bèbè, yo mèt lage w. Yo mèt lage w. Menm, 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 menm. W ap fè sa kanmenm? Menm. Men kote yo koupe zòrèy misye, wi. Wi. Sa w gen? Men kote yo koupe zòrèy misye nan vòlè deja, wi. Nou pran misye n ap tire, misye n ap fize misye. Oh! Nou pran fize n ap fize misye. Bèbè, rele moun nan pou yo tire minòt la pou ou, rele moun nan. Non. Li pran baton. Li pran pil bagay pou mwen. Bèbè, rele moun nan pou yo retire pou ou. Minòt la, bèbè, minòt la. Ou pa moun? Bèbè, ou pa wè bèbè? M pa wè, m pa ka wè, m pa wè, m pa wè, m pa wè menm. W ap pral avè l, w ap pral avè l. M pa ka wè menm, m pa ka wè menm.